Yo pa renmen lè m ap pale de Wendy. Gen de bagay m pral pale avè nou apre kèlke mwa. Yo pa vle m pale de Wendy menm. Lè m pale de Wendy, bon, nèg yo fache. Yo ka tiye m, rayi m, pa vle wè m. M pa ka pa pale de Wendy, frè. Nèg la fè bagay ki bèl. M pa renmen bagay sal mwen menm. M pa renmen atis sal ki pa prezante tèt li pwòp, ou konprann, ki pa estriktire, ki pa gen prensip, ki pa gen disiplin. Mwen menm nèg la fè travay ki sipèb. M pa bezwen, m toujou di yon moun sa. Pou m ba yon atis love, pou m ba yon atis respè, m pa bezwen kit m te nan zanmitay avè w, m fè pati de mouvman an, m se yon prezidan nan game nan. Nèg pa ka di m pou m pa pale de sa ki bon, sa ki santi bon. Nèg la fè 1 an, prepare l, fanatik ap soufri, fanatik li ap pran, ap pran frap, paske 286 t ap ravaje pandan 2 zan de sela, e Ekstraterès vini. Li lave teren an. Kenny Fest vini, li lave teren an. Nèg la pran 1 an pou l sòti, li sòti. M pa gen anyen m ka di de misye. Se felisitasyon, siksè, lonjevite e sante. Se sa pou m di nèg la. Paske mwen m pa ka hate. M di nèg sa m pa ka hate. M pa wè poukisa yon nèg ka hate yon nèg. Men m pa ka hate. Ou konprann sa m di w non? E si nou wè jodi a tout moun ap ba Wendy love, gen ladan yo ki fake love. M toujou di nou sa. Gen ladan yo moun k ap site non Wendy nan live, k ap pale de Wendy nan entèvyou. Gen ladan yo m konnen se fake love. Men moun k ap ba Wendy bon love yo, bon bagay. Respè pou nou. Nou montre ke nou konn Ayisyen la plipa ladan yo wi. Sa k ap bay true love yo. Nou konn le goût du bon. Nou montre moun nou ka sipòte, nou ka renmen moun. Yo konn di nou pa renmen. Sa fè m di fanatik yo renmen atis nou. Pwoteje atis nou. E li di sa nan mizik. San fanatik li. Li pa t ap anyen. San fanatik li, li pa t ap anyen. Sa vle di ou menm, ou se atis ou, m pa konn si se ki atis ou ye, bat pou jere kominote w. Chak jou m ap pale de sa. Chak jou atis jere kominote w. Paske kominote w ki pou kenbe pou ou, ki pou joure pou ou, ki pou fè moun respekte w, ki pou fè w fè kòb. Si w pa gen kominote, mizik w ap pase, kòmsi, se kòmsi une lettre à la poste. Se konsa. Albòm nan, m tande albòm nan maten an pi byen. Paske m pran san m, m pran tan m, mwen met kas mwen, m tande albòm nan menm. M tande albòm nan, m met kas mwen, m tande albòm nan. Albòm nan, li gen seri de fwap, li gen seri de fwap, m ka di li pèsonèl, li pa pèsonèl. Kòmsi Wendyy si tèlman eksplisit nan albòm sa, e sa fè m di tout moun, lè yon atis soti yon pwojè, al tande. Pa just tande beat. Ou konprann? Tande beat sèlman. M konnen beat yo vrèman e vibe la. Men gen de pawòl misye ap di ki si tèlman deep. Deep, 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 deep. Pawòl yo deep. Se kòmsi misye rap selon sa l feel, sa k sot nan kè l, sa k te nan may li, sa l te anvi di. Se sa fè m te di nou, Wendyy se youn nan atis, pou l tweet, pou l tweet, se sòs ou foure men nan gòj li. Ou se yon bagay ki si tèlman enpòtan, enpòtan, ou se yon bagay nan ti jan nwi l pou wè l tweet. Wendyy eksprime l nan mizik. Wendyy eksprime l nan mizik. Si w se yon fanatik Wendyy, al tande albòm sa. Wendyy se yon nèg ki eksprime l nan mizik. E sa fè w wè misye, lè l fè live li, li vin pale avè w, li vin pale ak fanatik li, moun li renmen, moun ki renmen l, moun ki pa renmen l al gade l. W ap wè lè misye ap pale, li pa si tèlman, w ap wè pale de tout bagay. Ou wè sa m di w lan, pale de tout bagay. Men vrè pawòl, sa l anvi di a nan mizik l ap di l. Men l ap bay ti pawòl li nan live, men sa l anvi di a nan kout plim li l ap di l. W ap gade albòm nan tout moun jwenn. Se yon albòm tout moun jwenn. Kit moun ki te rayi l, moun ki renmen l, moun ki te pwòch li, fanatik, medya. E li di Bondye mèsi. Yow, yon sipèb albòm. Yon sipèb albòm. Pa gen anyen a repwoche, yo toujou di misye monotòn. E bon, Wendyy rete Wendyy. Men flow yo rèd menn. Mwen renmen flow yo, mwen renmen punchline yo, mwen renmen jeu de mots yo. Yo, tankou Lewa di, m t ap pale a Lewa avan, Lewa di misye epate m. Misye epate tout moun menn. Se sa fè wè m di w albòm nan, m te tande fwap yo. Men lè m fin tande albòm nan, m di kèt, ou kwè gen seri de chinwa k ap pran san, k ap pran tan yo pou y al tande pawòl misye yo menn. Nan pawòl misye yo, misye gon regrè. Misye gon tristès. Misye nan solitid. E misye santi l delivre tou. Misye santi l delivre, misye gon delivrans kòmsi m pa konn kote sa sòti. Misye santi l delivre men misye gon solitid, misye gon regrè kanmenm. Gen de bagay m pap di nou nan live la. Gen de bagay m konnen m pa ka pale la avè nou. Sa fè m di w, e pa tout bagay m ka pale nan live. Gen bagay mwen konnen, bagay m konnen.